Hello, hello, bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Jodi a la, mwen pote pou ou yon nouvo videyo, mwen vin pale ansanm avèk ou yon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan nan design. Ou menm ki gen yon biznis, ki gen yon logo, ki gen yon brand, donk li enpòtan pou ou ta kapab gade videyo sa pou w kapab fè diferans ant tout bagay sa yo ke mwen pral pale nan videyo a la. Jodi a la mwen vin pale ansanm avèk ou paske dèfwa nou wè logo yo, tout logo ke nou wè ki egziste, ke yon brand ki entènasyonal, yon brand nasyonal ki vrèman koni, oubyen yon biznis ke w fèk ap kòmanse, ou bezwen kreye yon logo pou li. Men, depandamman de jan graphic designer oubyen pwofesyonèl la li kreye logo a, yo bay logo sa yon non diferaman. Se pa menm bagay yon logo konsa avèk yon logo konsa. Nan videyo sa, m pral eksplike ou tout 4 diferans ki genyen ant logo yo depandamman de jan moun ki kreye logo sa li abòde l. Dèfwa nou tout itilize mo logo pou nou kapab pale de yon reprezantasyon senbolik de brand nou oubyen de yon pwodui oubyen de yon brand pèsonèl nou. Men, chak logo sa yo, yo genyen yon non epi yo genyen yon karakteristik ki diferansye yo. An nou kòmanse avèk premye a. Nou genyen sa yo rele logotip. Logotip la se li menm ke yo reprezante avèk de lèt oubyen avèk de karaktè ki vrèman lijib. Nan logotip la li pa genyen senbòl, logo a li reprezante li egzakteman pa de lèt. Sa vle di si n ap pran yon egzanp yon logotip, pa egzanp Zara. Nou tout nou konnen mak sa ki se Zara ke kote yo vann rad. Donk, Zara se yon, logo Zara se yon logotip li ye paske li pa gen onkenn senbòl, sinon ke se lèt non an, non brand nan, se li avèk li menm ke yo itilize pou yo kapab fè logo sa ke yo rele yon logotip. Donk, tout logo nou wè ki parèt, ki gen sèlman non an, lèt la. Pa egzanp, logo sa yo n ap gade la ki ap pase la yo, tout logo sa yo se son de logotip ke yo ye paske yo pa gen okenn senbòl, yo sèlman genyen lèt ki reprezante non brand nan e se lèt sa yo ki fòme logotip la. Nou genyen, dezyèm bagay nou genyen, se sa yo rele izotip oubyen sa yo rele senbòl la. Izotip la kisa li ye? Izotip la se tout bagay ki reprezante senbòl oubyen grafik oubyen vektè ki parèt nan logo a. Pa egzanp, n ap pran yon logo tankou, ann di, Twitter. Twitter se yon izotip ke li ye, ti zwazo sa ke nou wè a, yo rele li nan graphic design izotip. Paske se li menm ki reprezante senbòl la, apa ke li genyen lèt Twitter la ki ekri pa anba. E youn nan bagay ki reprezante izotip la, se ke li menm li kapab fòme ansanm avèk lèt la, yo ba li yon lòt non, ke mwen pral pale ansanm avèk ou pi ta talè konsa nan pwochen twazyèm tèm ke mwen pral itilize a. Donk, izotip se tout logo, se tout senbòl yo itilize nan logo yo, se tout sa ki reprezante grafik nan logo a. Donk, yo rele sa yo izotip. Li enpòtan pou w kapab fè diferans ant logotip ki se lèt, lèt ki reprezante yon logo, epi avèk izotip la ki se senbòl ki reprezante logo a. Donk, otomatikman ou wè ti zwazo Twitter a gentan di sa se Twitter y ap pale. Oubyen otomatikman ou wè yon pòm ki gen yon kout dan ladan li, tout moun konnen ke m ap pale de Apple. Donk, pòm sa, se li menm ki reprezante izotip nan logo Apple la. An nou pase nan twazyèm karakteristik logo. Twazyèm karakteristik la, li menm se yon melanj de logotip ansanm avèk izotip oubyen sa nou kapab di senbòl la. Li menm, li fòme sa yo rele imagotip. Imagotip la se yon melanj de senbòl ansanm avèk lèt. Pa egzanp, an nou pran menm egzanp pou Twitter oubyen nou te pran yon egzanp pou Apple. Apple li menm li genyen yon pòm ki gen yon kout dan ladan li epi pa anba oubyen dèfwa akote yo ekri mo Apple la. Donk tout mo sa yo, konbinezon mo sa yo, se li menm ki kreye sa yo rele imagotip la. Men yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou w kapab konnen si yon logo se yon imagotip li ye, se ke ou kapab itilize e senbòl la oubyen lèt la nan diferan okazyon, ou kapab itilize yo, ou kapab divize yo, ou itilize pòm nan, pa egzanp nan ka pou Apple, ou kapab itilize pòm nan pou ou kapab reprezante Apple. Nenpòt kote w ap pase ou wè pòm sa sèlman, yo pa bezwen ekri Apple la anba l, ou gentan konnen se de Apple ke y ap pale. Donk, Tout logo sa ou wè ki ap pase ansanm avèk senbòl sa yo, nou kapab itilize yo tankou imagotip. Tout sa ou wè ki ap pase la yo, ce sont des imagotipes paske ou kapab itilize swa senbòl la, oubyen swa lèt la, oubyen tout konbinezon ansanm pou ou kapab reprezante brand oubyen sèvis oubyen pwodui ke ou ap vann nan. Donk, se sa yo rele imagotip. Konsa tou, kòmanse panse ou menm si w gen yon biznis oubyen w gen yon logo, kòmanse fè diferans sa pou w kapab konnen ki jan de logo w genyen an, èske se yon izotip, èske se yon logotip, èske se yon imagotip, oubyen nan katriyèm ka a, se dènye sa nou pral pale la, ki se izologo. Donk, nou pa kapab itilize mo sa san nou pa mete logo a dèyè l, paske si nou itilize mo izo a sèlman, donk nou sòti nan graphic design nèt, nou tonbe nan kwadèboukè oubyen nou tonbe nan matisan si nou itilize, si nou pran mo izologo a, nou retire logo a ladann, donk ou gentan wè se matisan oubyen kwadèboukè ke nou tonbe. Donk, mo sa fòk nou fè anpil atansyon ansanm avèk li lè nou ap itilize li pou nou itilize li tout ansanm. Se youn nan rezon ki fè tou, mo sa, ki sa l vle di? Se yon logo ki gen yon senbòl, ki gen yon izotip ladan li, men ki gen lèt tou. Men a diferans de imagotip la ke nou sot itilize la, li menm ou pa kapab divize lèt la de senbòl la. Donk, pou logo sa li kapab fonksyonèl, fòk ou itilize tout konbinezon an ansanm. Pa egzanp, logo Burger King ke nou ap gade la, ou wè sa se ansyen logo Burger King nan, ou pa kapab itilize mo Burger King nan sèlman epi pou kite rès design nan deyò. Donk, si w fè sa, ou vyole lwa pou logo sa a. Paske logo sa a li fèt pou tout bagay yo itilize ansanm. E menm tou, yo gen, yo te fè yon rebranding nan kesyon Burger King nan tou, yo gen yon nouvo logo. E menm nouvo logo sa a, ou wè li yon ti jan pi senp, men li toujou yon izologo paske ou pa kapab retire de pati sa ki fèt tankou yon hamburger, ou pa kab retire yo pou itilize sèlman lèt Burger King nan pou reprezante Burger King. Si ou fè sa, ou senpleman ou vyole lwa, ou vyole logo a. Donk, se diferans sa ki genyen nan sa yo rele izologo a, se ke li menm, ou pa kapab itilize lèt la sèlman oubyen senbòl la sèlman. Ou sipoze itilize tout pawòl yo, tout mo yo ansanm avèk vektè oubyen senbòl yo enkli. Donk, se tout sa m te pote pou ou la. Kite nan yon kòmantè pou mwen, ki logo ke ou panse ki se yon logotip, ki se yon izotip, ki se yon imagotip oubyen ki se yon izologo, oubyen èske ou genyen yon logo ke ou kapab klasifye li nan 4 kategori sa yo ke mwen sot pale la. Mwen ta renmen konnen kisa w panse nan yon kòmantè. Pa bliye pataje videyo sa, like li, epi n ap wè nan yon pwochen videyo trè trè byento. Trè byento nou gen pou nou pote pou ou yon seksyon kote nou pral fè des analiz kritik, konstriktif byen sur, sou de seri de logo ke de brand ayisyen oubyen de brand ke yon moun ta genyen. Si ou ta genyen yon brand oubyen yon logo, ou ta vle nou fè yon analiz kritik e konstriktif, pozitif, pa neglije voye logo a pou nou, nou menm nou kapab analize li, nou kapab ba ou pwen de vi pa nou. Pa bliye pwen de vi pa nou se pa pawòl Bondye yo ye, se pa labib yo ye, se sèlman de konsèy ke nou genyen apati de eksperyans nou, nou genyen pratikman 10 an nan kresyon graphic design. So, mwen panse m kapab bay yon konsèy de kisa m panse ki bon avèk sa m panse ki te kapab korije nan yon logo konsa, oubyen si logo a li pafètman bon, si daprè mwen menm mwen pa wè li merite chanje anyen ladan l. Donk, pwochen sesyon sa l ap vini trè byento, pa bliye rete konekte ansanm avèk Ilmax TV sou YouTube avèk sou Facebook, abòne avèk chèn YouTube nou an pou ou kapab genyen tout dènye notifikasyon. Donk, n ap wè trè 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 byento nan yon lòt videyo. A trè byento.